Bonjou, bonswa tout moun, Teknoloji an Kreyòl rantre lakay ou ak yon lòt videyo. Nou espere w te pase yon bòn semèn e nou kontan wè w ankò semèn sa a pou yon lòt videyo. Semèn pase a nou te pale w de vmix oubyen vmix, kisa l ka fè, e semèn avan an nou te pale w tou de ATM Television Studio e tout sa w ap bezwen pou kapab fè koneksyon an. Ou menm ki poko abone ak Teknoloji an Kreyòl, sa w ap tann? Fè sa jodi a, ale sou YouTube, Facebook ak Instagram, swiv nou epi abone avèk chèn nan. Nou lage yon videyo chak samdi pou ou de sa ou ta dwe konnen, de sa ou menm pèsonèlman ou kapab itilize. Ou menm ki ta renmen konnen kòman m fè tib limyè ki dèyè do m yo, ret branche. N ap tounen aprè poz la. Mèsi paske w rete branche, ou menm ki fèk monte la, nou se Teknoloji an Kreyòl, nou lage videyo chak samdi maten. Ou kapab swiv nou sou Facebook ak Instagram, oubyen tou abone ak chanèl YouTube nou an ki se Teknoloji an Kreyòl. Jodi a, nou pral montre w kòman ou kapab reyalize tib ki dèyè do m yo pou sèlman yon ti kras monnen. Paske tib sa yo, yo vann nenpòt 200, 250 dola, sa pral depan de longè ou bezwen an. Si w bezwen youn ki pi piti, ou ka peye l 150 dola. Tankou sa m genyen sou tab la la, ke mwen achte sou Amazon, mwen peye l 150 dola. Donk, tib sa yo, ou kapab itilize yo tankou pwòp, ou mete l la pou l bay yon lòt sans, kòmsi pou l jis mete yon lòt anbyans. Videyo sa, li enpòtan pou ou ki nan domèn videyografi, oubyen tou li enpòtan pou ou ki gen YouTube, ki bezwen kèk ekleraj, men ki pa vrèman gen opòtinite pou achte gwo tib sa yo ki nan nenpòt 250 dola. Donk, ou kapab kreye pwòp pa w. M pral montre w pwosès mwen an, kòman mwen menm mwen kreye l. Donk, sa m genyen dèyè do m yo la, yo nan 4 pous. Donk, genyen nenpòt 8, genyen ki nan 8 pous, genyen ki nan 1 pous. Mwen menm sa m gen la, li nan 1 pous. E sa yo ki dèyè do m nan la, yo nan 4 pous. Men, m pral ba w kèk ti bagay avan menm ke nou pral pase a pratik. Sa ki dèyè do m yo la, yo kontwole pa yon LED, yo kontwole pa LED light ke mwen menm pèsonèlman, mwen achte. Donk, si m chanje koulè youn, se tout k ap chanje koulè a. Sa pa deranje m. Donk, si m ta vle youn, lòt la chanje, pa ta vle gen menm koulè, donk mwen kapab jis dekonekte yo epi mwen fè yo separeman, mwen ouvri yo separeman. Men yon sèl remote control la ap kontwole tou lè 3 sa ki dèyè do m yo la. Donk, ou menm ki ta vle ke yo koulè diferan, e gen mwayen pou sa, mwayen ki pi fasil la pou pa ta nan depanse lajan, se ta itilize, dekonekte youn epi konekte lòt la, epi ouvri l, chanje koulè e konsa, ki pa vrèman fasil. Men si w ta vle yon fason ki fasil, men ki pral koute w lajan, ou te gen dwa jis achte yon DMX oubyen DMX controller. Men sa li menm, l ap pran tan paske fò w ale e ou chanje chanèl yo. Fò w al bay chak grenn limyè sa yo chanèl pa yo apa, epi fò ta achte tou yon power supply pou ta mete chak grenn kab sa yo. Oubyen tou sa w ka fè, ou ka jis achte limyè sa yo nan diferan, ou ka achte LED strip sa yo, oubyen LED sa yo, ou kapab achte yo nan diferan konpayi. Donk konsa ou p ap itilize menm remote control pou li. Ok? Donk si w ta vle gen chak pou yo gen yon koulè diferan, achte yo nan diferan konpayi ki genyen remote control. M pral ba w egzanp lan byen klè. Mwen gen 2 remote control sa yo, yo chak pou yon konpayi diferan. Donk si m itilize sa a, m ap itilize l pou tou lè 3 limyè ki dèyè do m yo. Donk w ap wè kounye a la, mwen chanje koulè limyè ki dèyè do m yo, tou lè 3 chanje tou. Mwen chanje yo, tou lè 3 chanje. Mwen peze l, kounye a l vin ble. Donk si m al itilize remote control la, sa a ki prèske menm jan ansanm avè l, m pral montre w, li p ap chanje, l ap sèlman chanje limyè ki anba tab la, paske yo pa menm konpayi. Yo fèt menm jan, men yo pa menm konpayi. Donk si w ta vle reyalize pou chak sa yo ta gen yon koulè diferan, donk achte limyè ke m pral montre w yo, LED strip yo, achte yo nan diferan. konpayi. Konsa w ap ka chanje konsa. Donk si w pa ta vle tou pwoblèm sa, ou ta vle de lwen pou ta ka eseye kontwole yo, ou kapab jis achte yon DMX controller epi tou w ap bay chak grenn limyè sa yo chèn pa yo. M pral montre w pwosès la ki se yon pwosès ki te trè fasil paske m te ale nan 2 store diferan pou m te kapab fè l. Ou menm ki pral di m konsa ou Ayiti ou pap jwenn tib sa yo, wi w ap jwenn, ou ka itilize PVC, gen PVC ki klè, ou ka itilize PVC ki klè pou fè sa m pral montre w la la. Se trè fasil, videyo a trè fasil, nou pap pran anpil tan jodi a, donk ann al gade kòman ou kapab reyalize limyè ki dèyè do m yo kounye a la. Mwen gen yon store bò lakay mwen ki rele Lowe's, donk mwen ale ladann, mwen al chèche materyèl ke m bezwen. Premye materyèl m tonbe sou li se tib la. M pran yon tib 4 pous ki koute m 3 dola 98. Jan w ap gade la, m te bezwen sèlman 3 tib, donk mwen peye chak grenn sa yo a 3 dola 98, epi m ale nan pati plonbri pou m ka al chèche yon lòt pyès pou m kapab mete l kanpe. Sinon, m p ap ka fè yon baz pou m mete l. E chak grenn elbo sa yo koute m 1 dola 87. Donk, kòm mwen te pran 3 tib, epi mwen pran fè sa a, se pou m kapab mete, pou m kapab pèse l. Talè lè m pral montre w pratik la, w ap ka wè konbyen, w ap ka wè sa m ap fè avè l. Donk, li koute m sèlman 58 santim. Mwen pran demi pous ladan l, kote ke se li ki pral kenbe epòl sa a, ke m pral itilize tib sa a talè pou kenbe limyè a, pou m ka fè yon baz pou limyè sa a li menm li kapab fonksyone. Donk, m pran 3 ladan l, m pran 3 nan epòl la oubyen elbo, epi mwen ap avanse. Donk, n ap avanse toujou, nou gen bagay pou nou al chèche, e nou pral bezwen plywood. Donk, kounye a m gentan gen 3 tib mwen ki prè deja, epi nou pral fè direksyon pou plywood, pou n al chèche plywood. E si w gen lòt store tankou store ki vann bagay kay, ou kapab al gade ladan yo, w ap jwenn jan de aparèy sa yo si w bezwen yo. Kounye a m bezwen klou, paske fò mwen pèse l, jan m te di w la, m ap fè yon baz pou limyè yo lè m mete yo, pou yo kapab chita. Donk nou pral chèche klou, nenpòt klou bon pou ou. Ou pa oblije pran klou m pran an, nenpòt klou, paske se ou ki pral fè tou ladan, ok? Donk ou pa bezwen enkyete w pou klou sa yo, nenpòt klou ap bon pou ou. Mwen menm, m pran klou sa yo ki bon. Donk kounye a nou nan depatman kote yo vann tout plywood yo la. Donk mwen menm plywood mwen te bezwen an, m pa t jwenn li koupe. Talè m pral montre w li, l ap yon plywood ki long. Sa m renmen nan store sa a, se paske yo koupe plywood la pou mwen. Donk mwen gon plywood kounye a m achte sèlman yon grenn pou 7 dola 98. Mwen pral koupe l an 4. Ou ka wè e m pran sa paske sa a di. Plywood sa a li vrèman vrèman di, li gen plizyè kouch ladan l. Konsa lè m met limyè yo kanpe pou baz la kapab byen kenbe limyè a. Donk m pral chèche moun ki pou koupe plywood la pou mwen. Donk kounye a la m oblije ale byen vit paske y ap koupe plywood la pou mwen an 4 moso. Konsa m ap pral itilize 3 paske se sèlman 3 limyè m genyen. Epi pou m kapab fini ansanm avèk, nou pral peye, fò n peye paske sinon y ap arete w. Donk n ap peye apre sa pou n kapab ale fè lòt bagay yo. Donk kounye a nou rive lakay, n ap fè baz la. Donk y ap ede m fè baz la paske m gen moun ki pou ede m fè baz la. E donk se yon bagay m te ka fè tou. Men kounye a la ou ka wè m pran elbo a epi oubyen epòl la epi m mete l ansanm avèk fè ke m te pran avan an, se li menm ki pral kenbe, se li menm ki pral kenbe nan plywood la pou ke baz la kapab yon baz ki solid. M pral vise l ladan l, apre sa ou menm ou kapab wè. Donk ou ka swiv pwosès la ansanm avèk nou, kote ke nou pral itilize yon drill epi pou nou mete l ladan l pou klou yo kapab rantre nan. Nou pa t pran klou ki twò long, ok? Paske ou konnen plywood la pa tèlman long, men nou pa t pran klou tou ki te twò kout, ok? Donk kounye a la, nou pral vise, apre sa pou nou kapab kontinye. Ok, tou lè 3 baz mwen yo kounye a la yo fin fèt, yo prè pou mwen pou m al mete tib yo kanpe ladan. Donk, ann al gade kòman sa ye. Kounye a nou pase a limyè. Limyè sa m achte yo se ti limyè ke w konn wè ki fil yo, LED yo, ke m achte. E rezon sa m achte yo koute m 14 dola. Rezon k fè m achte sa yo nan tip sa, paske sa yo pa vini ansanm avèk e pwòp, kòmsi bagay pou konekte yo sou kouran. Donk si w ap achte, w ap fè jan de bagay sa yo, achte l de preferans sa ki tou ploge nan kouran yo, konsa l ap koute w mwens kòb. Rezon k fè m pa achte l a sa ki lòt yo, se paske sa mwen bezwen l pou m al fè yon enstalasyon. Donk, mwen de preferans m achte sa yo pou m ka pwolonje yo, pou m ka konekte yo youn ansanm avèk lòt. Ok. Apre sa nou genyen, ou kap gade kounye a la, mwen gentan fin mete yo nan tib la. Mwen mete chak limyè sa yo nan tib la, konsa ke pou m ka fè gen plis limyè ladan l. Donk, mwen oblije kase limyè sa yo, fè yo fè 3, paske sonje m te di w sa, limyè sa yo vrèman, vrèman long. Donk, pwent sa k nan men m nan la, se pwent kote ke mwen pral ploge l nan yon lòt adaptè ke mwen achte sou Amazon. Donk, si w ap fè jan de sa pou l ka koute w mwens kòb, achte lòt yo. Donk, sa w ap gade nan men m kounye a la, se dezyèm store mwen te pase ladan l nan, se papye, papye yo konn mete cookie yo kwit la. Donk, sa m ap fè avè l, mwen pral vlope l nan tib la. Paske si m kite tib la konsa, ou konnen se yon tib ki transparan, donk li pral tèlman parèt vif. Donk mwen vle, moun ki nan domèn videografi konn sa yo rele soft light. Mwen vle fè limyè a yon ti jan pi soup. Ok, donk se sa k fè mwen itilize papye sa a, m pral vlope l sou limyè yo, jan w ap gade kounye a la. Apre sa, kounye a pou l ban m yon koulè ki pi soup. Sa se ti adaptè ke mwen di w mwen achte sou Amazon, paske limyè sa m te achte a, li pa vini ansanm avèk pwòp adaptè pa l pou ploge l nan kouran. Donk, sonje m te di w nan kòmansman, si w ta vle bay kou chak grenn limyè sa yo kontwòl pa yo, achte oubyen pou pa depanse, paske chak grenn adaptè sa yo bezwen yon kouran 12 volt. Donk, ou ka achte yon power supply sou Amazon pou ka ploge l, konsa ou pa nan bezwen, paske chak grenn sa yo gen 3, fò w ploge l nan 3 diferan, ok? Jan w ap gade pwent lan la. Donk, kounye a, pou ta evite, pou evite itilize chak grenn sa yo, yon adaptè diferan, yon adaptè kouran diferan, achte power supply la pito. Donk, li pral mande w pou nan koupe pwent, ki p ap yon pwoblèm pou ou, men konsa w ap konnen yon sèl koneksyon an ap bon pou tout limyè sa yo. Ok, donk, ou wè m gen 3 diferan la. Jan w ap gade la, se rezilta final la. Sa se lè nou fini, donk nou chanje koulè jan nou vle, epi vwala. Mèsi paske w te gade videyo sa avèk nou jodi a. Se objektif nou sa pou n aprann youn ak lòt. M te kontan lè m te dekouvri ti metòd sa pou m te ka reyalize pwòp LED tube pa m k ap ede m dèyè do a la, malgre m pa pral itilize l souvan paske mwen te fè l pou yon videyo pou yon kliyan. Donk, m te vini ansanm avèk ide a pou m fè youn pou yon kliyan, paske se achte nou ta pral achte chak grenn LED sa yo pou nenpòt 250 dola. Donk, mwen te fè tube sa yo pou yo. Donk, ou menm ki poko abone ak Teknoloji an Kreyòl, sa w ap tann? Fè sa jodi a, envite yon zanmi, pataje avèk yon zanmi. Se toujou yon plezi pou Teknoloji an Kreyòl antre lakay ou. Si w ta vle rantre an kontak avèk nou, ou kapab imèl nou nan teknolojienkreol@gmail.com, oubyen tou ou kapab ale dirèkteman sou sit wèb nou an ki se www.teknolojienkreol.com. Nou kase randevou pou samdi si Dye ve. Babay.